Èske nou dakò? We send a clear message to President Biden. Si ou vle revandike, Leta tout dwa w paske ou eksplwate. Malerezman ou an minorite. Tout enkilpe gen Leta pou l voye. Fè desann pèp kanpe sou de Desten w. Se sa k di sa wi la, tande. Desten w se nan men w li ye. Louvè de je w pou veye sanzave. Depi l tande zafè regle, sou l apiye. Alò, mwen se Farajis. Fanmi m yo k la, frè e sè, m kontan wè nou anpil. M wè anpil vizaj. Lè m te Kanada, m te nan lit la. Lè m te Nouyòk, m nan lit la. Miyami, a Pè Jan Jis nan lit la. M wè anpil moun la. Men m wè sister m Carole Demesmin. Sa a se li k mennen m la a wi li menm. Men m ta vle felisite madam Sabine Philippe. Vini, li la deja wi, atansyon. La nouvelle génération. A wè. Nou genyen madam Yves Célestin, nou genyen Astrel. Ti tonton sa a se li k mennen m la. M pa bezwen pale de li, nou konnen l deja, sa afè nou. Men m pa la pou kont mwen. M vin la avèk Théobald. Théobald kote ou? M vin avèk Jean Robert Pierre Louis. M vin avèk Guerda. M vin avèk Renaud. M vin avèk Tony Jean Ténor. Tony Jean Ténor. M vini avèk Daniel. Daniel. M vini ak Daniel Voltaire. Sa se yon delegasyon k sot Miami maten a 6 è di maten. Nou pa al travay jodi a, paske fò n vin kore medam yo nan travay sa. Travay sa se travay nou tout li ye. Nou pa ta ka pa vini. Nou pa ta ka pa. Bravo pou mesye sa yo. Delegasyon sa k sot Miami, kote nou? Kote nou? Kote nou? Ebyen bon, m p ap rete lontan non. M pral pati. M pral pati, fò m al pran avyon, fò m al travay. M p ap ret lontan. Men m vle di nou. Lè w tande blan an met de mango sou tab la, li di w li vle de mango yo, li pa vle yo vre. Li konnen gen youn ki pou ou, gen youn ki pou li. Lè yo di yo ranvwaye referandòm, menm lè direktris KEP tenten an di konsa referandòm ap fèt kanmenm, nou konnen l pa ka fè l. Nou konnen l pa ka fè l. Èske l kapab fè l? Jan nou kanpe la a, gad sa l kapab fè l. Kote nou kanpe la a, moun ki nan Matisan yo, k ap dòmi a la Bèl Etwal, yo pran kouraj paske yo konnen nou kanpe la a pou yo. Moun ki nan Matisan yo, k ap dòmi a la Bèl Etwal, timoun ki grangou, depi yo wè nou kanpe la a, nou te mèt se te 10 grenn moun, yo pran kouraj paske yo pa ka manifeste yo menm. Se èske w konprann? Kouman w konprann tou lotrefwa la a, pèp la te konn fè manifestasyon, CNN ap di 3 milyon moun pran lari, jodi a pèsonn pa ka fè manifestasyon ann Ayiti. Kouman w konprann sa? Ou konprann se yon bagay ki pase konsa konsa? Se yon bagay ki byen planifye. Fè tèt ou travay. Se sa k fè nou menm nan dyaspora fò n kanpe. Se nou k ap pot peyi a sou do nou. Lè nou voye dola 50 bon nou pa konn sa l fè. Men pa kite bònèt nou chavire dèyè tèt nou pou nou di n ap fè 2 semèn nou p ap voye lajan nan peyi a. Ayayay! Se lè a y ap konn longè nou. Kote Théobald, tout moun la? Ok, alò nan sans sa, alò nan sans sa, mezanmi, louvè je nou, louvè je nou, nou menm nan dyaspora a, paske se nou k ap pote peyi a sou do nou. Se nou, se nou k ap pot peyi a. Men bouch mwen, ok. M dakò avè w, m dakò, m dakò. M pral voye sa voye voye. Donk, nan sans sa a, nou p ap pran referandòm nan, nou p ap pran eleksyon pike koule, kole kole non plis. Nou p ap pran eleksyon pike kole. Nou p ap pran eleksyon fo mamit. Ki eleksyon k pral fèt la? Tout PHTK gen 10 kat demalòg nan men yo. Tout PHTK gen 10 kat demalòg nan men yo. Ki eleksyon k pral fèt la a? Kote eleksyon an pral sòti? Tony Jean Telor, kote eleksyon sa pral fèt la? M pa konprann. Kote, pa gen, Jovenel pa prezidan depi lontan. Ki eleksyon ki pral fèt la? Tout konpitè yo, tout konpitè yo ap sot depi isit tou pwograme. Se pou nou bare eleksyon sa pou l pa fèt. Pase epi afè referandòm nan, afè konstitisyon nou an. Pa manyen konstitisyon mwa boule tande, pa manyen, pa manyen konstitisyon mwa boule, pa manyen konstitisyon mwen wa boule tande. Pa manyen konstitisyon wa boule tande. Pa manyen konstitisyon, pa manyen konstitisyon, pa manyen konstitisyon. Biden te konprann lè l te vin met ajenou nan ti Ayiti a gen moun ki te kwè l, l ap regle bagay toupatou. Bagay l ap santi nan tou nen l la, dèyè lakou lakay li, fè kankou l pa wè l. Sa se mechanste, mezanmi. Sa se mechanste, mezanmi. Sa se mechanste. Biden, se pa sa w te di mwen. Si m vote pou ou. Biden, se pa sa w te di mwen. Si m vote pou ou, w ap regle zafè mwen. E sa, se konnen nou p ap dòmi, pèp ayisyen. Kontan, kote Minouch? M sonje Fritz Pierre wi, kote Fritz Pierre? M konnen menm nan sa k ap fèt la. Ay, vye konbatan m yo, m sonje nou anpil. M kontan la. M pral pran avyon m tounen, men gade nou ban m yon bon sewòm. Nou pa kapab fè yon bagay pou m pa vin sipòte nou. M kontan lè m wè tout moun sa yo la. Bravo pou nou! Bravo pou nou! Annatandan, nou konnen pa gen konstitisyon k ap pase, pa gen eleksyon toujou. Epi, se pou Biden voye pran fatra l yo. Rele Biden, rele Biden vin pran fatra l yo. Rele Biden, rele Biden al pran fatra l yo. Rele Biden, rele Biden al pran kaka w yo. Rele Biden, rele Biden al pran fatra w yo. Rele Biden, rele Biden al pran kaka l yo. Rele Biden, rele Biden al pran fatra l yo. Rele Biden, rele Biden al pran fatra l yo. Biden tonbe! Ok, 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 ok. Jovenel tonbe! Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Jovenel tonbe! Mwen remèsye Radyo Timoun ki la. Radyo Timoun, mezanmi, nou konn sa k rele Radyo Timoun nan? Men enjenyè Bastien la. M ap salye tout près la nèt, m ap salye komite inisyativ la ki fè yon gwo travay depi nan 18 me tonbe nan 18 jen. E mesaj pa m nan l ap tou kout, paske nou p ap pale anpil, paske nou prale. N ap di pèp ayisyen an, nou menm nan dyaspora a, n ap sipòte ekonomikman, politikman, demokratikman. N ap fè tout sa n kapab pou n fè administrasyon Biden nan aleprèv, pou n mete aleprèv, paske nou pa t janm te kwè lè yo t ap di pawòl, pawòl blan di ayisyen pa janm gen verite ladan l. Sa se bagay pou n konnen. Men, n ap di pèp ayisyen an, batay la se nan men w li ye. Ou nan lesklavaj. Pou w soti nan lesklavaj, nou sonje ki sa k te fèt. Se kase nou te kase chenn. Kidonk, ou dwe revòlte, pase a laksyon ann Ayiti. Lè w yon milyon moun ann Ayiti, Manman Lalin di se 6000 moun. Sa vle di, se paske nou pa fè aksyon pou n te fè yo. La pwochèn fwa nou pral soti, pèp ayisyen. Dedouble, manman anraje, pase a laksyon, revòlte, se sèl solisyon, paske nou pa gen lòt chwa ke jounen jodi a. Politik se rapò de fòs. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Revòlte, revòlte, se sèl solisyon. Kenbe fè m pa lage. Èske nou dakò? We send a clear message to President Biden. Jensen Herosier, ou pa ta ka pa la, ou la prezan devan Nasyonzini jounen jodi a avèk yon pankat, n ap li pankat la dabò. Sweet Micky, stop provoking the diaspora. Sweet Micky, money laundering in the US. Stop money laundering in the US. Here we go. These are the message, huh? All right. Jensen ki vini avèk plizyè pankat, ki evidaman gen de mesaj pou l lanse. Cancel the referendum, ok. Anpil mesaj. Jodi a ou la, ou prezan sou beton an devan Nasyonzini. Poukisa, Jensen? Bon, gen moun ki gen yon ide poukisa, men jodi a espesifikman, kisa ki fè ke w deplase ou vin la? Natirèlman, pankat yo gentan di tout sa m pral di yo definitivman. Se gran liy yo. Mwen la jisteman pou nou pale de referandòm nan ke yo di ke yo ranvwaye, men nou konnen se sou blòf ke yo ye. Nou la jisteman pou nou voye yon siyal klè bay gouvèneman ann Ayiti a ke non sèlman nou pa nan referandòm, e nou menm nou p ap pran nan kou pa konprann tou. So, se poutèt sa jodi a nou te reyini, malgre nou konnen ke yo ba nou balon desè nan sans kote ke yo di yo p ap gen referandòm nan moman sa la, e y ap tann lè a fin pase pou yo ka refè l kanmenm, e nou la nou menm nou di toutotan yo pa cancel li, n ap toutan sou beton an, paske sa a p ap pase. Donk, w panse ke referandòm nan pa cancel toutafè, li ranvwaye. Donk, se kòmsi n ta di w s on kout mètdam k ap fèt la. S on kou mètdam k ap fèt e nou konnen se pa premyè fwa ke prezidan an ap fè kou mètdam sa yo. Nou konnen se sa l fè sèlman. E nou menm nan dyaspora a, nou di ke nou p ap pran nan kou mètdam sa nou menm. That's it. Jounen jodi a devan Nasyonzini, ou panse ke manifestasyon sa a li reyisi daprè ou? Mwen panse ke lefèt ke te genyen rimè ke referandòm nan p ap fèt ankò, e se sa ki te baz motivasyon an, nou panse anpil moun kontante lefèt ke te gen nouvèl sa k tonbe. Men kanmenm, nou menm, rès moun ki la yo, nou konnen ke gen blòf ki ka bay, genyen kou mètdam ki ka fèt, nou di nou p ap kite sa pase, nou p ap cancel, n ap vin la kanmenm e m satisfè de sa k gen la. Se sa. E jodi a, fas a de twa moun ki petèt ap gade, ki petèt pa dakò avèk nou menm ki vin la a, e nou wè an Frans tou gen de twa moun ki pran lari, ki yo menm, yo di le contraire de ce ke w ap di a la a. Yo menm yo dakò pou referandòm nan. Kisa w ka di Ayisyen sa yo ki pa dakò avèk ou? Ayisyen ki dakò yo, anpil ladan yo se mo a yo renmen, referandòm. Yo pa konn sa l vle di, yo pa konn poukisa l la. Yo tande referandòm, yo ladan l. Paske se yon bèl mo l ye vre. Yo pa janm abitye nan bagay sa yo. So, e plis, yo di yo dyaspora pral kapab vote avèk referandòm. Yo bon, yo pa menm konprann anyen ladan l menm, yo ladan l. E gen yon lòt gwoup tou, ke se peye yo peye yo pou yo di wi. Men an reyalite, si se yon bagay k ap bon pou Ayiti, mwen menm m t ap pou li. Si l t ap bon pou pèp ayisyen an, m t ap pou li. Mwen pa la paske m rayi gouvèneman an, paske m gen pwoblèm avèk Jovenel. Mwen la paske m konnen referandòm nan p ap bon pou Ayiti, li p ap bon pou jenerasyon ayisyen k ap vin dèyè yo. E nou fè eksperyans sa deja, nou konnen ke bagay sa yo pa ka fèt ilegal. Yo pa ka fèt a yon gouvèneman ki pa lejitim. Li pa ka fèt avèk yon prezidan manda l fini. Li pral kreye pwoblèm pi devan. Se pa di n di yo referandòm nan pa ta ka fèt non, men se pa avèk Jovenel Moïse ki gentan twò controversial. Yon mesaj pou premye minis lan ki li menm la, li nan lakou New York, li te pase devan Nasyonzini, li te pale avèk responsab yo. Li la jodi a la nan Nasyonzini an. Si w ta gen pou w pale avè l, si l ap tande w, kisa w t ap di l? Premye minis Claude Joseph. Bon, m wè w bay Claude anpil gwo tit. Premye. Li premye minis kanmenm, premye minis a i ou pa, men li la. Si w te met defakto a dèyè l, li te ka konprann. Defakto a se sa k pi enpòtan an, paske natirèlman mwen menm m pa rekonèt li kòm premye minis. De fèt li premye minis, men m pa rekonèt li. So li gen dwa vin la a, l ap pase la a, m ap wè l, m ap gade l. Si l pale twò fò avè m, m ap fè arete l. E pa vre nan lakou New York lan wi. Men s on zanmi w, ansyen zanmi w kanmenm. Nou sonje e Claude Joseph tout tan nan tonèl ap hang out avèk nou mesye. S on zanmi kanmenm. Men se yon kesyon de peyi n ap regle la a. Se menm jan m ap pale nan radyo, m ap pale de Sweet Micky ki se yon frè mizisyen. Men se pa afè mizik n ap regle. Se yon kesyon de peyi. Si w pran fon peyi a ki pou jere pèp ayisyen an, w ap gagote l, ou se ènmi m rapid. Ou pran fon peyi a, ou vòlè li, w al mete l nan kòb, w al mete l nan bank deyò, ò w al gaspiye l Sendomeng, w al gaspiye l Miami, ou pa ka zanmi m ankò. Ok, pa gen zanmi nan sa. Se yon kesyon de peyi k ap pale e m ta swete ke tout moun konprann ke devan peyi, pa gen ni fanmi, ni zanmi. Pa gen sa. Èske nou dakò? We send a clear message to President Biden. Mèt. Kote nan mouvman kominote pwotestant lan, ki se komite diktatè, diktati a kont diktatè a, ki t ap goumen, ki te òganize mach 28 fevriye e 28 mas. Mentenan, ankò la, la kominote pwotestant ap goumen avèk yon enèji ekstraòdinè, akonpanye de dyaspora. E se pou sa nou fè deplasman sa yo, nou pèdi tout tan an pou n rive jwenn ewo sa yo k ap goumen la, komite òganizatè sa yo ki fè yon travay ekstraòdinè, e avèk anpil moun ki soti Miami, Farajis, yon bann lòt soti Boston, Trezil, kòm yon gwo jounalis Boston, yon bann ki soti toupatou ki vini, e nou fè, nou fizyone ansanm pou n di la a New York City, pou n di Madam Lalin ki touche yon bann lajan e k ap fè kòb ak Jovenel ki se youn nan moun ki te federe gang avèk Gonzague 2 e Jovenel ki se prezidan gang lan. Mentenan, misye gen 5 kalite k pa bon lakay li, ki se mantè, vòlè, misye se volè, jan n te ka di an kreyòl, vòlò, misye se malpwòp, misye se kriminèl e misye se yon mechan rekalsitran. E n ap goumen, e n ap ba misye yon repons avèk popilasyon an, e nou ba misye garanti, pinga y bay dat pou referandòm, jou y bay li, l ap bay pèp la yon tap nan dòmi, pèp la ap tou reveye, m ba w garanti, w ap anvi wè misye, w p ap ka wè l. Tout pèp ayisyen an mande nou leve kanpe kont kriminalite sa, kont gwoup gang sa. On gwoup moun pa ka nan peyi yo pou yo refijye nan peyi yo ankò. Moun yo kite kay yo, y ap dòmi on kote a la bèl etwal. Gen moun k ap mouri, timoun k ap pran bal. Nou di non. Se pou sa n vini avèk dyaspora a pou n di non. Avèk onorab, onorab kòlèg mwen, frè m, zanmi m, konbatan ki menase menm jan avè m, avèk nou la, pastè Forge, Gérard Forge, Bishop Walef. Bon, nou salye tout pèp ayisyen an alawonnbadè e kèlkeswa kote yo retwouve yo. Yon konba, li toujou rete yon konba. E nou menm pwotestan, nou dakò pou nou soti nan pasivite nou an. Nou soti nan pasivite nou an, nan kwoki nou, paske edikasyon yo te ban nou an, yo te fè nou senpleman konnen ann tann Jezi l ap retounen vin rezoud pwoblèm nan pou nou. Non, nou wè sa p ap mache konsa. Nou kwè Bib la di avec Dieu nous ferons des exploits. Jounen jodi a, sa k ap pase ann Ayiti a la a, Tele Imaj e Inyon, Inyon 9, e pa sa? E Radyo Metronòm, Radyo Endepandan. Donk, de tout lè fason, pre Tele Imaj ki ap fè yon gwo travay e ki ap fè, ki ap enstwi pèp la, k ap louvri zye pèp la, k ap bay pèp la enfòmasyon sou sa k ap pase ann Ayiti. Aktyèlman, Ayiti tounen yon lanfè. 10 an PHTK a, li fè Ayiti fè yon bak de 5, de 100 an ann aryè. 100 an ann aryè. E nou menm nou di sa pa ka kontinye konsa. Nou vle pran responsabilite nou. Nou vini la a, jounen jodi a, se pou nou vin di blan yo, Core Group entènasyonal la, ki ap sipòte aksyon banditism ann Ayiti, mwen di yo ap sipòte l, paske si yo sipòte Jovenel, manda l fini, epi yo toujou ap sipòte l, sa vle di ke nou bay, nou bay Core Group la responsab tout sa k ap pase. E nou prale pli lwen toujou. Yo ap pèsiste avèk yon kesyon referandòm, kote yo menm yo konnen li enposib. Nan ki kote eleksyon kapab fèt dan lensekirite? Ki kote eleksyon kapab fèt lè ke chak katye w pase ou jwenn yon gang? E gang yo, tout moun konn kiyès ki mèt yo, kiyès moun k ap alimante yo, kiyès moun k ap sipòte yo. Se pa opozisyon an ki gen manda pou l te dirije peyi a. Nan tout peyi serye toujou gen opozisyon. Mentenan, moun yo te bay manda pou dirije, gade pou dirije peyi a, lè yo arete chèf gang, lè yo mete manda dèyè chèf gang, se yo menm ki anpeche yo arete yo. Donk, nou ba yo responsab. Se sa fè mwen menm m pa vle mete dlo nan bouch mwen, mwen di se, gade byen, swadizan responsab manda l fini an ki responsab tout dezòd ki gen ann Ayiti a, jwenn avèk dyaspora, avèk Core Group la. Donk nou mande blan yo, si nou pa vle wè yon jenosid ann Ayiti, kòm mwen konnen se pou sa n ap travay tou, paske se sa k ap fè afè yo, yo vle gen yon jenosid pou yo genyen jistifikasyon pou yo mete pye yo ann Ayiti, pou yo di yo vin pote sekou. Donk, nou di, nou pa prale nan referandòm, ni nan eleksyon pou afè kesyon chanje konstitisyon. Mezanmi, antandon-nou, èske Ayiti gen pwoblèm konstitisyon? Èske se konstitisyon ki anpeche yo arete chèf bandi yo? Èske se konstitisyon an ki anpeche yo mete men anba pat gagann moun k ap fè kòripsyon yo, moun ki manje lajan Petro Caribe yo? Èske se konstitisyon ki anpeche yo fè sa? Èske se konstitisyon an ki anpeche Èske se konstitisyon ki anpeche yo arete bandi yo ki te touye Dorval la? Èske se konstitisyon ki anpeche yo arete moun yo ki te fè masak yo? Donk, jounen jodi a, sa se yon fo pretèks ke li ye, fòk se eleksyon ki pou delivre Ayiti. Non! Eleksyon pa ka delivre Ayiti kounye a la a. Nou, gade byen, kèlkeswa eleksyon ki fèt la a kounye a la a, se plis pwoblèm. Plis pwoblèm se mete ak, ak, gade byen, absè sou klou. Donk, nou di sa, sa ki pou fèt. Se Jovenel ki pou ale. Pou nou gen yon tranzisyon eklere de ripti, pou nou fini avèk kesyon demagoji sa yo ki ap pase an Ayiti. Yo fè prèv yo pa ka dirije. Yo fè prèv yo pa gen konpetans. Mentenan, se pou klas politik la, se pou opozisyon an mete tèt li avèk legliz, avèk sosyete sivil la, avèk inivèsite yo, pou nou kapab jwenn yon modus operandus pou nou kapab mete tout moun chita otou de yon tab pou nou reflechi ki destine peyi, ki liy n ap bay peyi a, ki oryantasyon n ap bay peyi a. Paske peyi a dezoryante, fòk klas politik la kanpe, fòk, tande byen, legliz kanpe. E nou mande legliz, lè mwen di legliz, legliz pwotestant, legliz katolik, An nou fè yon sèl pou nou sove Ayiti. Sa fè lontan legliz ap sipòte demagoji an Ayiti. Sa fè lontan legliz ap tolere moun ka fè betiz an Ayiti. Politisyen, jounen jodi a fò legliz la pran responsabilite li. Pastè Fon, ou wè tou sa w sot di la yo, y antre anndan tèt moun yo. Mwen m gon grenn concern. Yon bagay k ap manje m, k ap wonje dyaspora a. M pral poze w li la. Ni mwen, ni Valerio, ni tout moun nèt ki nan dyaspora a, nou bezwen desann lakay nou. Dyaspora a bezwen konnen lè phtk pa la, lè pouvwa sa a ale, èske ap gen okenn koabitasyon avèk gang yo? E kijan n ap ratibwaze yo? Tande byen, m ap reponn, tande byen. Gang yo sa k fè yo la? Se paske yo jwenn moun k ap sipòte yo, pouvwa ap sipòte yo. Mwen menm mwen toujou di sa, se pa Izo ki pwoblèm nan. Se pa 400 mawozo ki pwoblèm nan. Se pa Ti Lapli ki pwoblèm nan. Moun sa yo tout se viktim yo ye. Se nèg a vès ki mete zam nan men yo. Men se sa yo pa konn vwayaje. Se moun ki pote zam ba yo a. Moun ki genyen pò sou kont yo. Moun ki gen bato ki gen pò sou kont yo. Se yo menm ki mechan an. Avèk kèk grenn, gade byen, vagabon ki nan dyaspora a ki ap touche lajan gouvènman an, yo ap k ap gaspiye lajan gouvènman an, yo Washington, yo pa travay, yo ap fè lòbi e y ap voye zam anba a. Se yo menm ki mechan an. Ebyen, nou gen pwoblèm avèk bandi a vès yo. E nou kwè mesye sa yo, se travay yo bezwen. Dayè, ou wè Ti Lapli se lopital l ap fè nan zòn li. Sa vle di ke l ta renmen wè chanjman fèt. Men yo mal itilize l. Ou konnen misye gen pi bon vizyon ke Jovenel? Donk, Ti Lapli te ka dirije, Ti Lapli te ka dirije peyi a pi byen pase Jovenel. Non. Pou l moutre w pi mechan, Jovenel pi mechan. Se jis pou moutre w Jovenel. Se la m prale, ou wè gon bagay k ap fèt Ayiti la. Gen plizyè gang k ap goumen. Nou gen G9, nou gen G-pèp, nou gen moun ki nan G9 an fanmi, gen ki alye, gen ki pa G9. Pou mwen, depi se bandi a zam ou ye, ou pa lapolis, ou pa lame, ou se yon bandi kriminèl. Kèlkeswa fason zam nan nan men w lan, nou menm nan dyaspora nou bezwen konnen ki jan n ka desann lakay nou pou moun sa yo ratibwaze yo pou n pa wè yo ankò. Pastè Paul sote mo nou la. Ann ale. Bagay nimewo 1 an, se moun k ap alimante yo a. Depi w pa alimante yo, yo p ap ka fè sa y ap fè a. Ou imajine yon zam k ap vann 6000 dola, kote nèg yo jwenn kòb pou yo bay li? Yo pa ka jwenn kòb, yo pa ka jwenn kòb pou yo achte li. Grenn bal an Ayiti vann 5 dola. Kote yo jwenn li? Sa vle di ke 5 dola ameriken, sa vle di se moun k ap pote zam ba yo a. E ou te tande yon premye sitiyasyon ki te pase, Arnel Belizaire te denonse ke gen 600 galil, menm nonb li te bay, ki sot nan dwàn nan k al jwenn nèg yo dirèkteman. E Ti Lapli di li ke se Martelly ki te ba l zam. E li di men zam ki nan men Krisla, se Martelly ki te ba yo l. Sa vle di se moun sa yo ki pi danjere efektivman. Men m panse otomatikman yon lòt gouvènman vini ki p ap alimante nèg sa yo, yo p ap kab fè sa y ap fè a. E gen desizyon k pou pran. Jistis la tou, jistis la twò, jan blan konn di, weak. Jistis la pa fè travay li. Le jou yo konnen ke yo gon manda dèyè yo, yo pa ka sikile jan yo ta vle, y ap konfòme yo. Y ap konfòme yo paske se premye bagay la, se jistis la pou nou kenbe, jistis la pou nou ranfòse pou bagay sa sispann. Yon verite, gen 16 mil polisye an Ayiti. Gen 10 mil lwès Pòtoprens sèlman gen 10 mil pou kont li. Ti fwaye gang yo pafwa konbyen yo ye? 15, apre sa yo vin 20, yo vin 30, jis yo vin 40. Si w pran 2 mil polisye, ou wè sa Cimo fè Dèlma 6 yè swa. Konbyen Cimo yo ye? Men si w pran 2000 polisye, èske w panse yo ka reziste devan 2000 polisye? Nou pa konn wè lè gen manifestasyon, ou konn ki nòt direktè polis la fè sòti, pa gen konje pou lapolis, ou wè tout inite nan lapolis nan lari, ou wè bòy, lè ou wè yo, ou wè yo sanble pi gwo militè ki janm egziste. Men lè se pou pwoteje pèp la, yo bòy la fonn nan anndan gang yo, li pa egziste ankò. Sa vle di, se pa materyèl lapolis pa gen, se pa efektif ke yo pa gen, se prezidan gang lan. Imajine w, G9 pou kont li gen 4 ministè nan men li. Li genyen ministè enteryè, li gen CAS, li genyen minis afè sosyal, li gen mèri Pòtoprens nan men li. Kiyès ki bay yo? Si G9, ay di G9 konsa, w ap arete yo kòm minis. Demen maten, demen maten nan 30 minit, menm jan yo fè Delil, y ap revoke w. Ou mete direktè polis, paske se li k pou yo se G9 ki kenbe pouvwa a. Alwè, se pa G9 ki kenbe pouvwa a, paske gen 12 milyon dabitan, G9 la pa menm antre yo, yo pa menm 400 menm. Mentenan si 12 milyon dabitan di y ap pote boure, èske w panse, mwen premye bagay ki genyen, lè yon nèg rantre lakay ou pou y asasine pitit ou, pou y vyole madanm ou, manman w, premye bagay ke w gen pou fè se metrize y. Ke sa ak yon baton, ou metrize l. Yon kòd, ou metrize l. Lè w fin metrize l, w a konnen kote w ap mennen li, si se lajistis oubyen si w ap remèt lapolis li. Premye bagay nou genyen, Jovenel pou ka ale. Kounye a, lè l fin ale, kounye a, n ap fè plan ak direktè polis nou genyen, minis jistis, n ap mete yon jistis an branl, pèp la, sosyete sivil la, pati politik yo, tout moun. Epi, y ap pral di men plan de sekirite, men plan sosyal ke yo genyen, men pwojè de sekirite ke yo genyen pou rann peyi a vivab, pou moun ki nan peyi a ap viv nan peyi a epi yo twouve yo an egzil nan peyi yo ankò. Èske nou dakò? We send a clear message to President Biden. Dabò m ap salye Valerio k ap fè yon travay nan kominote ayisyèn nan a New York e pou gwo travay Telemaj ap fè. Enben nou menm nan dyaspora nou menm e kòm m toujou fè sa sou Facebook, m se patriyòt Pepe Gaby tou e nou menm nan dyaspora gen anpil andedan nan pre avan e konstitisyon an, nou menm anpil nan nou nou pa dakò pase genyen dè atik ki anfèt atravè atik sa yo mwen menm m p ap pale avèk emosyon avèk anpil moun ap fè li men nou gen dè atik ki andedan konstitisyon e pre avan konstitisyon an ki se atik 154 155 lan ki di ke tout pouvwa a li pral nan men le prezidan de la repiblik sètadi pa bliye an 29 mas 87 pa bliye sa nou te batay pou nou gen yon konstitisyon men te vle tout pouvwa a ale jwenn Palman an. Mentènan, nou pa ka tounen bak ankò 57, kote tout pouvwa ta jwenn prezidan. Enben, si nou antre andedan referandòm, nou dakò li, e sa nou mande pèp ayisyen an, fò n batay anpil. E nou mande dyaspora tou fò n leve kanpe, paske nou pa ka tounen nan diktati ankò. Enben, Jovenel Moïse li menm sa l vle fè? Li vle mete atik sa a, ensere atik sa a pou n tounen nan la diktati 155, 154, kote ke tout pouvwa se prezidan ki pral pran de desizyon, menm pou la jistis, pa bliye non, an nan konstitisyon sa a, ke Jovenel Moïse bezwen bay peyi a, paske pa bliye konstitisyon an kisa l ye, se baz fondamantal peyi an, Se li menm ki va deside sosyete a, son pwojè, son pwojè sosyete, vwala, pwojè de sosyete. Vwala. Men, eskize m, kòm nou di se deba, se konpè Malawi. Men m di w ke, mwen menm m pa menm pèdi tan m pou m ap diskite sou kesyon de referandòm nan, referandòm Jovenel Moïse PHTK, paske Jovenel Moïse, depi 7 fevriye 2021, se, ebyen, li pran palè nasyonal an otaj. Jovenel Moïse se yon usurpateur de titre, donk li bay tèt li tit prezidan depi 7 fevriye 2021, alòske atik 134-2 konstitisyon 87 la di klèman, ebyen, ke manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021, e de plis genyen atik 239 dekrè lwa elektoral 2015 lan, ebyen, ki klè, ebyen, sou fen manda Jovenel Moïse depi 7 fevriye 2021. Jovenel Moïse vyole prèske konstitisyon an. Nou dakò, men nou de facto, an nou di de facto ki vle di de fèt, de fèt, lòske Nasyonzini ap voye yon lèt anndan peyi a, y ap ekri République d'Haïti, Jovenel Moïse président. C'est un fait. An nou diskite bagay yo jan yo ye a. Èske w dakò? Non, fòk ou konnen trè byen ke, ebyen, kit se Nasyonzini, Òganizasyon Eta Ameriken, e administrasyon Biden. Administrasyon amerikèn nan tou, y ap adrese avèk li kòm prezidan. La, sipòte rejim PHTK. An fèt, se li ki nan palè a nan moman. Èske w dakò? Men wi, men son de facto, son usurpateur de titre. M konsevwa sa trè mal. Yon peyi kote ke Etazini, ki reprezante tèt li kòm yon modèl de demokrasi atravè lemond, ebyen, pou l sipòte yon prezidan de facto, yon diktatè tankou Jovenel Moïse. Donk, se nan sans sa a, non, nou pa, bon, kesyon, non, men referandòm nan, le referandòm. Ban m poze, ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Talè a ou di ke w pa dakò ak pati sa a. E li enpòtan ke prezidan an, donk tout pouvwa nan men prezidan an, Prezidan an, yo pa ka jije l pandan ke l sou pouvwa, ni aprè. Mesye, e si, e si komisyon an retire pati sa a, èske n ap dakò a referandòm nan? Non, e, Kèlkeswa bagay Jovenel Moïse men, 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 non, men, non, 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 men, y a Ke l bon, ke l pa bon, mwen, konpè Malawi, m pa dakò avè l. Non, men, y a, men, y a pwoblèm, Jovenel Moïse. Kite m di jounalis la yon bagay. Jounen jodi a la, Ayiti pou lanmou nou gen pou li, nou se Ayisyen konsekan ki gen anpil lanmou pou Ayiti. Nou pa ka pran nenpòt moun mete sou pouvwa an Ayiti. Jounen jodi a la, depi m timoun, m leve a Duvalier. Li ban m Ti Jean Claude ki pa nan afè moun. Kounye a yo pa ka ban m yon nèg ki sot sou yon cha avèk kilòt li sou li pou prezidan peyi a. Li pa posib. Li pa posib. Kounye a la Ayiti pa yon zou, yo pa ka se makak sèlman yo ba nou. Yo fin ba nou Martelly, kounye a yo ba nou Jovenel, kounye a la lòt jou men gen Ti Jean Claude. Konbyen moun ki pa konn li n ap pran? Jounen jodi a fò n pran moun ki gen doktora nan men nou, gen moun ayisyen konsekan ki sot nan Columbia University, Harvard University, Yale University, se moun sa yo nou bezwen. Kot ayisyen sa yo, nou pa genyen yo? Èske nou genyen yo? Enben se yo nou bezwen wi. Nou pa bezwen moun ki pa konn li. Nou bezwen moun ki konn li k pou fè djòb nou. Paske nou menm, nou, gade lan gwosè yon peyi nou ye. M sot Pòtoprens, lè m leve, m te konn, m te konn al nan, m te konn al nan oto, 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 oto sine. M te konn al nan oto sine frè m. Lè m leve timoun m pral nan oto sine nan peyi m. Ma question, Kijan pou n fè pou nou gen jan de moun sa yo ke w ap pale de yo a? Pou n pa gen sa ke n pa t gen yo? Rasanbleman, nou gen pou n fè yon rasanbleman pou jounen jodi a pou nou rasanble etan Ayisyen konsekan, Ayisyen de letranje, ki konn li, ki konn ekri, pou nou pran de desizyon serye pou peyi nou paske nou envesti. Nou gen kòb n ap voye chak mwa. Nou gen Pandan ke nou nan dyaspora nou ka fè sa? Nou ka, oh oh, nou, e depi la pou nou ka fè l. Kijan n ap fè l? Enben, nou rasanble, enben kijan nou pral fè l? Nou gen pou nou mete ansanm, nou kòmanse sa fè youn, pou nou fè de reyinyon, pou le radyo k ap, radyo nou genyen yo k ap fè bon travay. Men mesye nou fè sa plizyè fwa, manifestasyon ap fèt nan peyi a kèk tan. This time we gotta work. We got to work this time. Men, il y a un problème là-dessus. Pou arive a sela, ou di kòman n ap fè l, il faut d'abord passer par l'éducation. Paske gen yon pwoblèm nou inyore, pou gen moun ki, excuse-moi, attends, attends, non, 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 de la, non, non, Kite mesye a fè dènye. Talè, de fèt, kòm pale yo di sa, non, non, attends, attends. Valery di yon bagay, Konbyen ba la wi, m te fè yon deklarasyon ke m te di, mwen te di klèman, auriez-vous l'amabilité de m'écouter, mon cher, pou n pou Tande byen, mwen Konbyen ba la wi, m te fè yon deklarasyon klèman, mwen di ke, trè klè, mwen di ke si te gen jistis nan peyi Dayiti, si te gen vrèman polisye tout bon vre, ebyen avèk sipò sektè avèk sektè entènasyonal la, si entènasyonal la pat nan ipokrizi, ebyen yo te dwe pase a l'arrestation de Jovenel Moïse, président de facto, usurpateur de titre, paske Jovenel Moïse, président de facto gangsterize peyi a, mete gang atravè tout le territoire national, notamment au niveau de Port-au-Prince, kote ke pèp, e pèp la li menm pa ka vake a ses occupations, vi a totalman paralize nan peyi a. Jovenel Moïse pale. Pa gen negosyasyon. Se yon defakto misye. Valéry, m kontan wè w. M kontan wè w. Ou fè, Valéry, tande, tande, tande. Valéry, nan tout move moman w la, te gen tranbleman de tè, nou te wè w nan peyi Dayiti. Ayiti an danje, pèp ayisyen ap manifeste, Valéry, devan Nasyonzini, kote ke yo vin nan mande depa prezidan de facto Jovenel Moïse, yo mande pou ke gon gouvèneman de tranzisyon de ripti, yo mande pou administrasyon Biden-Harris la, li menm, ebyen, al pran Jovenel Moïse, prezidan de facto nan palè a, ebyen, al deganste, ede pèp ayisyen degansterize peyi a, ou la, ou toujou la, Valéry. Donk, tu es un grand homme, tu as du courage, Konpè Balawe, pwofite okazyon an pou l felisite w e m ap di w pran prekosyon avèk bagay kowona. M wè w gen mas ou la. Mas mwen kanpe la. Ok, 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 m ap konkli Valerio e m ap di dabò e gwo travay w ap fè a, m felisite w nan gwo gwo travay w ap fè a madanm ou, ke m tou, ke m tou, ke m tou swiv. E, e Barbara, mwen m salye l tou. Men anfèt, pou m konkli, se ke jodi an la, le prezidan la, e prezidan defakto a, il est le président de fait. E sa Valerio te gentan, ou te met deyò, paske il est le président de fait. Il faut combattre ce régime ou ce président en place, paske li se le président en fait. Paske pa gen anyen ou kapab fè, tout desizyon k ap pran, se ap voye yon lèt pou reprezante peyi Dayiti, se Jovenel Moïse ap pran. Mentnan, kisa nou dwe fè nan dyaspora? Se voye yon sinyal klè bay moun ki an Ayiti yo, pou yo leve kanpe kont rejim nan. Paske, pa bliye, e gon bagay ki di w, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. M panse jodi a la nou nan dyaspora nou voye yon sinyal klè bay moun ki an Ayiti yo pou yo leve kanpe kont se rejim kriminèl e pou nou ka wè kòman nou kapab debarase de Jovenel Moïse. Mèsi a ou menm Valerio, k ap fè yon gwo travay nan kominote a. Au revoir mon frère Valerio. Ok, se yon vrè plezi. Bon travay, bon travay. Bon. Èske nou dakò? We send a clear message to President Biden.